Mesye bonjou bonswa kòman nou ye Elfonel TV retounen avèk nou aswè a pou yon lòt videyo Aben nou konnen abòne avèk Elfonel TV se abòne avèk yon edikasyon Aben jodi a nap pale de PPC nap pale dirèkteman kòman sistèm edikatif la kòwonpi, kòman sistèm edikatif la 100 tèt, kòman sistèm edikatif la 100 pye. Pou m kontinye, sa k pase ann Ayiti, lè w wè nèg la di l se gwo direktè lekòl, epoutan l pa konn li, epoutan l pa konn ekri, Sa k pase, ann Ayiti, lontan yo te konn rele l chèk zonbi, koulye a yo pa rele l chèk zonbi ankò, yo rele l PPC. PPC a ki sinifi pase pran chèk. Lè gwo direktè lekòl yo rive, y al siyen chèk la, sa k pase yo di dirèk, yo di mesye, siyen non. Non, ou konnen m pa konn li, paske ou konnen mwen direktè lekòl la. Sa vle di, ou jwenn sistèm edikatif la vrèman, vrèman kòwonpi. Nòmalman, pou yon moun ta ansènye nan domèn edikatif la, Non sèlman l ta fè lekòl nòmal, non sèlman l ta fè syans de edikasyon, li ta sipoze pase al fè tès pou l wè èske l gen nivo vre li ka edike timoun yo. Non, wè nèg la kanpe l di w, non, m pa konn li non, ou konnen mwen k direktè lekòl la. Sa vle di direktè lekòl la, se sèlman yo itilize l kòm yon PPC, ou konprann, yo itilize l sèlman, sèlman yo itilize sistèm PPC a, pase pran chèk. Sistèm PPC a ki sinifi pase pran chèk. Ebyen n ap kontinye tande Valery k ap eksplike sou Radyo Vizyon 2000 kòman sistèm edikatif la kòwonpi. Pa ka dèyè pouvwa. E menm si kòmsi m ta di w, bon. Par tous les moyens. Ah, tande byen, gon bagay wi, m pral ba w kijan nèg yo rele bagay la wi, yo gon jan yo rele l wi. Depi nèg yo nan PPC alèz. Depi nèg yo nan PPC alèz. Ak PPC. Gen de nèg ou wè k ap bay bri la a, nan PPC yo bezwen lage yo, pase pran chèk. Ah ok, pase pran chèk. Sa bon wi, kòmsi. Ou vle di gen nèg la kòmsi k ap fè bri epi. Gen nèg k ap fè bri la nan PPC yo bezwen antre yo sèlman. Pase pran chèk. Ok. Epi tout bagay poze. Depi nèg ap poze. Gen de nèg ou pa tande la e pase yo gentan lage yo nan PPC deja. Kounye a ou pral fè yon pakèt nèg ke yo pa tande repale wi. Ah, depi yo repale, y ap retire yo nan PPC. Pase yo mete yo nan PPC a, se pou yo pa pale, pa fè sa vale. Ou panse sa w ap di a la ap jwe an favè Jovenel Moïse? Kòman si ap jwe, men se pa an favè Jovenel Moïse m ap pale la a tou. M ap pale pou Jovenel Moïse, m p ap pale kont li, je dis la réalité. Menm met nèg la nan PPC a, se pa yon pwoblèm Jovenel Moïse genyen. Jovenel Moïse se politik l ap fè. Si l bezwen repo li, li wè se lajan pou l met nan men w, li mete w nan PPC pou ba l repo l. Bon, se dyòb ou. Donk sa vle di ke La politik nan peyi a la, se yon gwo antreprenarya. Fòmil sa a mache anpil. Men se yon antreprenarya nèg yo fè politik la tounen. Pa gen nèg la k ap fè politik pou politik. Tout nèg se lajan y ap defann nan bagay la. Faire de l'argent, beaucoup plus d'argent, et chaque jour encore plus d'argent. Se sa k ap jere la. Paske, Valery, ban m di w yon bagay. Eseye konprann sa m ap eseye di depi talè a. Gade gwosè yon kontras. Nèg la di w ke sa k ap fèt la la se pou gon dyalòg nasyonal. Men dyalòg nasyonal la l enplike tout moun. Men si jodi a gon yon dokiman ki pwodui se yon refleksyon final ke li ye. Refleksyon final sa a, se yon gwoup de sitwayen ki rive, ki amonize yon bagay, ki mete l kòm yon refleksyon final, yo siyen l. Bon, vin gon lòt gwoup de sitwayen ki fè menm egzèsis avè w. Li pwodui yon bagay tou ki yon refleksyon final, li mete l la. Men si jodi a gen yon chans pou chita a nèg sa, men se pou vin chita avè l, paske si m ap pale de dyalòg nasyonal, gon kote fò baz dyalòg la kòmanse jete. Menm si mwen pa vini, ou vin, menm si nou, nou soti nou pa dakò wi, paske ou vini avèk papye w, ou di m fò Jovenel ale, mwen, mwen di w m pa kwè ke misye oblije ale, mwen di w monchè, an nou gade pou n wè si n ta jwenn yon bagay enstitisyonèl, yon bagay konstitisyonèl, m ba l fòm mwen vle a, ou ba l fòm ou vle a, men san pou otan nou gen dwa soti nou pa antann nou Valery, men nou pa enmi pou sa nou di n p ap chita. Wi men gon bagay pou nou evite fè Gonzague Day. Ou wè sa w sot di a la nan PPC a, ou konn poukisa l grav? Se paske nou banalize la kòripsyon. Ou wè sa a? Sa son grann kòripsyon. Bon, ekoute byen. Pase pran chèk la son kokenn kòripsyon. Men te m di w yon bagay. Men se pa Jovenel ki kreye l. A wi, men menm si se pa li ki kreye l, li pa gen dwa. Depi lontan pa gen chèk zonbi. Men li pa gen dwa ap benyen ladan l. Men se, tande, chèk zonbi a, Valery, se pa Jovenel ki kreye l, se chèk zonbi a yo bay yon lòt non kounye a yo rele PPC. Enben wi, men se chanjman nou di n ap fè. Non, Gonzague, non, li pa bon. Non, si n ap fè chanjman, Prezidan Jovenel Moïse pa gen dwa antre nan sa. Pa gen dwa antre nan kisa? Nan PPC a. Ah, men toujou gen Valery monchè. Tout peyi gen PPC. Enben peyi a pap chanje. Tout nèg, ah, peyi a ap chanje. Tande byen, se pa sa k anpeche peyi a chanje. Oh, men sa son. Se pa sa k anpeche peyi a chanje. Ou wè sa, sa son bagay ekstrèmman grav kòm kòripsyon. Mwen t kwè m. Ah, se pa sa k anpeche peyi a chanje. Sa k anpeche peyi a chanje a, se movèz fwa nèg ki di yo politisyen yo genyen. Ou pa panse, ou pa panse l t ap pi bon? Mesye Valery, n ap pale de PPC pandan ke n konnen ke sot gon palman la a, majorite depite mande djòb, majorite senatè mande djòb, sa yo se yo k pwoblèm nan. E pa PPC a. Paske PPC a pa, tande byen, PPC a, m pa kwè genyen, an n di, m pa menm kwè l gen 400 moun ladan oubyen 200 moun. M pa kwè l gen 400 moun oubyen 200 moun. Sa se des emmerdeurs yo di bon, ay nèg yo mande, lè nèg yo mande, nèg yo mande pou yo pa janm al chita travay yon kote. Y ap mande. Yo oblije jere yo pou jwenn lapò. Sa vle di, ou achte silans ou menm. Sa se koripsyon. Non, monchè. Ekoute byen. Ah, nan tout peyi sa fèt, monchè. Non, sa e koripsyon. Bon, bon, te m di w yon bagay. Li koripsyon, jodi a la. Claudy Gassant, Claudy Gassant, w tande sa, sa e koripsyon. Tande byen. Jodi a la, m ap di w yon bagay. PPC a, Li chanje fòm e gen nèg la y ap oblije toujou kenbe yo nan PPC. Ay nèg a se yon antreprenè politik li ye. Politik peyi a jodi a la se pi gwo bagay ki gen nan politik peyi a. Nèg yo pran bagay la yo fè l tounen yon antreprenarya. E mwen menm m di jan e m di jan enkonfòtab avèk apwòch la. Bon, e Valéry, ou pa nan pozisyon an. Wi men m enkonfòtab avè l paske. Bon, ou pa nan pozisyon an Valéry. Paske jodi a kote nou ye la, Valéry, yon nèg k ap anmède ou, depi w jwenn yon jan pou fè nèg la poze, si e pa touye w ap touye l, ou gen yon bagay pou fè, si se silans nèg la pou w achte, nan tout peyi sa fèt, ou fè bray bri, ou fè bray bray. Tande byen, kote nou ye jodi a, mwen di w se pa sa yo k vrè pwoblèm nan. Se pa se m pale de PPC a jodi a, se pa prezidan Jovenel ki di m li bay nèg kòb. Ou rete, ou rete Duvaliéris la vre wi, dans le sang. Tande byen, se pa prezidan Jovenel ki di m yo bay kòb, mwen, mwen di w gen nèg la k nan PPC. Ok. Ok. Kounye a, ban m mande w, kisa prezidan Jovenel Moïse prè pou l, pou l fè kòm sakrifis, pa egzanp, nan kad, nan kad, nan kad yon demach de solisyon negosye? Monchè, sa m pa ka reponn ou kesyon sa. M pa ka reponn ou li paske, koute byen, e prezidan Jovenel se yon eli. Kote nou ye la a, e pèsonn pa ka fòse l lamen. Mwen menm, lè m te wè avèk li a, m pa t te, m pa t mande l ki dènye kote l ka rive, paske e pa plas mwen pou m mande l kote l ka rive. M pa ka reponn ou sa. Men kanmenm, mwen panse ke fason ke misye, lè nou te nan rankont lan avè l la, li te pale, misye montre ke l vle chita epi eseye jwenn yon solisyon avèk tout moun. Wi, men m sipoze omwen la a nou mande l tou. Prezidan, jis ki kote w ka rive? E, monchè, ban m di w yon bagay. Se ka petèt nan pwochen rankont lan m ap mande misye sa. M ka poze l kesyon an pou ou, Valery. Non, pa pou mwen. Non, lè m di w sa, m pral esplike w yon bagay. Envitasyon ki te fèt jodi a a mesye opozisyon yo, se paske pasrèl la gen yon dokiman ke l te remèt prezidan an. M sipoze prezidan an apresye dokiman an, lè l fin apresye dokiman an, li fè yon envitasyon. Bon, si w remèt mwen yon dokiman, Mwen fin apresye l, mwen envite w pou m diskite otou de li avè l, ou di w pa prale. Alò, kisa l ye la a? Se yon medikaman ou te voye ban mwen pou m bwè. Men mwen menm si ke nan kad ke nou menm tou, gwoup Marriott e gwoup Equinam nan te depoze dokiman an, te remèt prezidan dokiman pa nou an, se ke li pral envite nou tou pou nou kapab diskite otou de dokiman an. So, se si ke kesyon sa yo ap vini, menm si se pa mwen ki poze l, ap gon lòt moun sou tab la kanmenm k ap mande l, bon prezidan, jiskibò ou vle rive, jiskibò ou vle. Èske lè w pale avèk prezidan Jovenel Moïse, ou wè se yon moun ki genyen tout otonomi l nan sans sa a? Di ke èske deside rete, deside ale, èske l depann de li? E, monchè, ban m di w yon bagay. E. Gen tèlman de bagay ki pou fèt la. E nou konnen ke depi yon nèg al eseye fè yo, w ap retwouve w nan pozisyon prezidan Jovenel Moïse ye a. Paske gen de enterè nan peyi a la, nèg pa vle nèg vin manyen enterè sa yo, nèg pa vle retire bagay sa, moun vin retire bagay sa yo nan men yo, paske nèg yo vle kenbe bagay la jan l ye la. Monchè, m p ap di ke afè Sogener la, m pral pale de li, paske mwen menm m gon seri de bagay mwen evite pale de yo, m pa pale de yo, se pa paske moun yo se zanmi m oubyen bagay non, quel rapport? M jis pa pale de bagay ke m pa konprann. Ok. Paske m eseye pa voye monte mwen menm, e men sèl bagay m ka di w, Si jan yo di montaj kontra sa a te ye a, se konsa l te ye tout bon vre, se yon vagabondaj prezidan Preval te fè. Wi men ke pouvwa Martelly a vin benefisye de li tou. Sa, tande byen, sa, li menm m pi p ap antre ladan l. Ou konprann poukisa? Paske sa, m kwè ke lè yon nèg te rive sou li, Bagay k ap pase jodi a, li te dwe pase depi lè Martelly te antre. Pase mwen menm, mwen toujou di moun sa. Valery ou konn kijan m fonksyone, tankou m toujou di l. Ou wè gen de responsabilite nan peyi sa la, jou m gen yo nan men mwen, gen yon seri de bagay, nèg ap tou konn kisa pou yo fè. Paske m pa konn al souse rès kiyè ka nèg, m pa konn al bwè rès dlo nèg. M gon seri de bagay m pa menm pèdi tan m nan diskite a moun pou yo. Sa k pou fèt la, e li m ap fè. M fini. E fò nou kòmanse gen de nèg konsa la a. Paske ou konn sa k rive, gon jan peyi sa a monte la a, gon konminezon anndan peyi a, fò n kraze konminezon sa a. Paske se de konminezon sa a nou tout ap viktim. E yo di yon nèg ap pale m de sistèm, bon sa n fè de statu quo a? E sistèm nan se pa li k statu quo a. Statu quo a se nèg k ap nouri sistèm nan. Alò n ap kraze sistèm nan, n pa ebranle statu quo a. Men si n kraze sistèm nan, n pa ebranle statu quo a, se kòmsi n lave men n siye atè. Paske jodi a, nèg ki kenbe nou jan n ye a la, se nèg ke nou rele, mwen menm mwen rele nan liv mwen an, leta klandesten. Sa vle di se de nèg ou pa wè, ki ap dikte leta a sa pou leta a fè. Men se leta klandesten pou n atake la a, se pa sistèm nan. E depi n manyen leta klandesten, sistèm nan ap kraze. Men toutotan n pa ka rive sou leta klandesten an, nou gen pwoblèm, paske l ap reba nou yon lòt sistèm e ki ka petèt pi vyolan ke sistèm nou gen la jodi a. Wi, men n ap antreteni l. Egzanp, non, nou menm tou, nou ap antreteni l ofiramezi, piske dayè, Lojik PPC a se antreteni l pi rèd, pi rèd. Non, men te m di w, gen lòt bagay ke nèg sa yo fè ki pi rèd toujou. Paske lè w pran yon peyi nan eta peyi sa ye la, pou se 13 fanmi, tande byen, 13 fanmi kenbe yon peyi nan eta entèl se vòlè, non, entèl pi vòlè, etsetera. Fò n pa nan yon afè de vòlè, kès ki pi vòlè, kès ki pi pa kòrèk. Men se sa nèg yo fè sèlman deyò a. Tout sa k ap fèt nan lari a se konparezon li ye. E devwa de memwa a, se li m t ap kritike talè a. Devwa de memwa a fèt yon sèl bò, sou sa Lama Divalye fè, men gen yon lòt bagay, sa vle di Michel Gonzalez ki te mouri sou Aristide la pa anyen, Michel, Mireille Durocher Bertin pa moun li menm, e kolonèl e, e Lamy pa moun, e jeneral e, e kòman rele l la Henri Max Maya pa moun, Brignol Lindor pa moun, ou konprann? Sa vle di gen yon pati nou toujou bliye, gen yon bagay k ap fèt yon sèl bò. Jodi a, mesye, an nou gad peyi a, gen yon peyi la a k ap ki kraze, ki fin kraze. An nou chita pou n gad sa n ka fè. E Valery, ban m di w yon bagay. Kisa yon nèg gen la a ki ou pral fyè pou pase yon timoun? Sa k gen la a nan eta l ye la a? Nou rive yon kote w ap gade, menm fatra wi nou pa ka jere nan peyi a. Tout peyi a sal wi. E tandiske m ap chonje lè m timoun, yo konn pral mennen m lekòl a setè di maten, m kwaze avèk bale mekanik sou Bisantnè. Sa vle di meri Pòtoprens te rive nan stad kote ke yo te gen bale mekanik. Sa vle di k ap mache sou Bisantnè a, k ap ponpe dlo epi bale a ap netwaye. Jedi gen youn. Tande, ou di jedi gen youn. Nou te gen flit nan meri.